Ou mouche sa ou poko fini toujou, dat w ap met rad la, ton abiye long. Ah bebe, m fini, w pa ou toujou gon pale anpil w ap fè. Oh, kot pou sa la? Epi lè w al benyen ou pran tout tan, m pa janm ache. Dat w ap met rad la tou. E fi w ye, pran tout tan sa. Bebe. Antouka cheri, avan m soti m gon bagay pou m pale avè w wi. E. Anfòm. M konn mari m toujou resan. Ok. Wi. E. Avan m soti jodi a, m deside fè yon ti pale avè w. Brèf, jis pou m ka fè w konnen ke m renmen w anpil epi ou se yon moun ke m ta renmen fè tout vi m bò kote l. E jan w ka konstate l depi lè m kwaze w, gen moun ki te konn ap pale m mal oparavan men kounye a se m te kapab di w pote yon chanjman nan vi m. E m vrèman felisite w pou sa. E m garanti w m ap travay pou m fè sou paske lè w souri sa fè m byen. Bon, m p ap tèlman rete non paske ou konnen lè travay mwen an gentan rive epi zanmi m ap tann mwen, m ap pase kot yon zanmi m la. Pa gen pwoblèm non. Ou konnen m renmen w anpil tou. M konn sa cheri. Ok. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. E pòte w byen tande. Dakò, ou menm tou. Bòn jounen. Dakò. Pridan wi. Dakò cheri. Ok. Sa gen la frè m? Papa nou. Oh, e chita non papa. Yo chita sou nou konsa papa. Konnen men. A swiv men. Yo, m pase tcheko la, m bezwen ijan papa. Sa k gen la? Ou konn madanm mwen menn. M a madanm mwen depi l byen lontan menn. E m renmen manzè anpil. E manzè pwouve m ke li renmen m tou. Sa vle di l di m sa nan fason l aji avè m dèfwa m ka konstate sa, oke. Men pwoblèm ki vin pase, m vle asire m plis. Èske w la? Ya, pa gen pwoblèm. M jis vle, tankou la, si tankou, jan w konnen peyi a pa bon, si tankou m ta rive pati, e m fè madanm mwen konfyans, m konnen l p ap twonpe m, li p ap twonpe m konsa. M deside pase madanm mwen yon tès. Sa vle di, madanm, pou sa w chita nan yon telefòn, ou distrè, e si e te yon vòlè ki te parèt nan kay la? Ou pa manke pa alèz nan kay sa papa, ou antre san frape. Si e te yon vòlè li tap antre la li tap frape. Sak pase manman, men chèz ou ka chita wi. Ou konnen, vin wè w, jan abitid. Apre sa, kijan nou ye menm? Apa nou la, nou poze, ou konn kòman bagay yo ye, nap swiv. Yo, ou chita, ou pa fè manje. E mari l pa la m pa wè l. Ah mari a apèn sòti la. Tèt chaje. James, gwo bagay ou di la wi. Men, èske se paske ou santi madanm ou renmen w twòp ki fè ke ou vle pase l a leprèv? Men se pa paske mwen renmen l twòp men ou konnen moun nan ka toujou ap fè sanblan oubyen li ka toujou ap di m sa epi ofon e pa sa lè l wè l gen lòt moun ou konprann m jis vle asire m nan relasyon an menn. Pa gen pwoblèm James, pa gen pwoblèm menn. Yo, kòm ou ban m djòb la menn, e m pa gen pwoblèm m ap jere sa pou ou menn. Non m konnen ou ka jere sa, e sa fè wè m gen lòt nèg m te ka tcheke w se ou m pase tcheke. Ou konnen fanm lan, se lè sa bon yo avè w, imedyatman ou kòmanse gen ti bagay, ou an yon ti kote avè yo, yo tou prè pou yo pran nèg. M ap fè sa pou m ka asire m ke si tout bagay ap ok, ok? Pa gen pwoblèm freo. Ok. E tcheke l lakay la, fè kòmsi se pou mwen ou vin mande menn. Pa gen pwoblèm menn. M ap just, ou pa bezwen okipe w, m ap jere tout bagay. Pa gen pwoblèm. M ap jere tout bagay. Dakò, dakò. Ok. Epi, sa m ap di w ankò. Aprè sa, èske ou santi w alèz lè w chita nan telefòn ou menm poukont ou, ou pa fè anyen? Sa w panse si n al fè yon ti mache deyò a? An ou konnen pitit, m pa gen pèsòn, lè m chita la pou kont mwen. M oblije pran telefòn mwen, ou konnen se sèl ou m gen kòm zanmi, si w pa vin la m pa jwenn moun pou m pale. Si m pa al lakay ou a tou, m pa jwenn moun pou m pale. Ou konnen mari a fenk soti la, m p ap fè anyen, m pran telefòn mwen. Anben ann ale non, ann tou leve, ann al fè yon ti mache kòm ou p ap fè anyen. Ebyen, m p ap twò rete non paske fò m tounen pou m fè manje kite pou li. Anben ann ale. Ebyen ok. Bon, ou esplike m tout bagay deja menn. M ap jere tout bagay. M konte sou ou wi. Bon, m p ap twò rete non, m p ap twò rete. Pa gen pwoblèm non freo. Paske fò m antre jan m di w la. Ey, al lakay la, al lakay la, fè tankou se pou mwen w ap mande epi. Pa gen pwoblèm. Antouka menn, m la menn, n ap jere tout bagay. Dakò baz. Alèz frè m. Ok. Ok. Betty. Wi. Sa ke w ap fè nan lari a poukò w la menm? Non, m pa t poukont mwen non, m te vin kondi yon zanmi m ki te vin lakay la, kounye a m ap tounen lakay la. Ok. Jès, si ke m byen konprann, sa vle di ke James pa la? Non, James apèn sòti al travay. Ok, se pa grav, men ou ma kiyès ki lakay ou kounye a la? Mwen menm sèl, ou konnen depi James pa la, m pa gen moun avè m. M pa gen moun lakay la, se nou de a ki nan kay la. Ok, pa gen pwoblèm. Men èske l p ap just biza si ke m ta akonpanye w? Non, m pa wè sa yon pwoblèm paske w se zanmi James. M pa wè pwoblèm non. Men sa vle di, plis ke James se zanmi m, so m pa ka kapab akonpanye w? Ou kapab, paske zanmi w James ye, m pa kwè w ka gon bagay deplase w ka fè dèyè do James. E mwen menm tou se mari m ye, m pa kwè m ka fè yon bagay dòl dèyè. Betty, jis yon bèl timoun tankou w, kisa ke w panse yon moun pa ka jwenn nan ou jis pou ke l al chache l ayè? M pa konprann. De kisa w vle pale? Jis, an reyalite, m panse ke w kapab konprann trè byen sa ke m vle di an. Jis, m ap pale de James, paske se James ki mennaj ou. Kisa w panse James ka fè? Kòm ou se zanmi James, se ou ki pral pale m de James. Bon, brèf, ke m se zanmi James. Jis, e se youn nan rezon ki pèmèt ke m di kisa ke ou pa ka bay yon moun pou ke l al chache l ayè. Sa vle di si ke ou se zanmi James, kapab byen petèt gen bagay ke James li menm li pa jwenn lakay ou, ke l al chache l ayè. M vrèman pa konprann non. Èske ou panse James ap twonpe m? Bon, a di vrè ke se yon bagay konsa. Ou konnen m pa ka kouri al di James ke l ap twonpe m san prèv, ou konn ki jan de moun James ye. M pa ka al di l sa konsa san m pa gen okenn prèv. Jiske m kapab konprann sa, men mwen menm se pa zanmi James ke m ye. So m konn tout sa James ap fè e m konn tout sa ke l ap regle. Vrèman? Wi. Antouka, m pa konnen. M pa konprann. Vini m pale w. M panse ou wè lè travay mwen rive, m pa panse. Si mwen pa vin, m te ka di nou te konn non, se lè travay mwen rive kounya. M pa konprann sa fè kèlke semèn la, m pa konprann w ap sòti, ou pa ka di m anyen, m pa konprann. Kisa w pa konprann nan? Paske w ap sòti ou pa menm ka di m w ale, menm bagay la pa t konsa. Ok, ban m di w yon bagay. Kite m te ret la ap chouchoute w chak jou, al chache travay pou m fè, ou t ap gen yon lòt pwoblèm avèk mwen. Kounye a la, annik soti pa di w orevwa, sa se pwoblèm pou w? Se pa pwoblèm men li pa t konsa baby, li pa t konsa. Li pa t janm konsa, ou te konn toujou di m ke ou sòti, bay, men li pa t janm konsa. Lè travay mwen rive, m panse n ap pale plis sou sa, ok? Ebyen antouka m ap tann ou lè w vini pou n pale plis sou sa. Ok. Henry t ap di yo genlè verite wi. Henry genlè t ap ban m verite. Antouka, ban m rele Henry. Alo? Bonjou. Kòman w ye Henry? Ah, m pa pli mal, m anfòm. E m bezwen w wi silvouplè, ou ka rive kote m? M bezwen ijan. Ebyen ok, m ap tann ou. Fò w ta vin kounye a wi. Dakò. Pa gen pwoblèm. M ap tann ou. Ok. Oh, kòman w ye Betty? Ah, m la. M konn kòman bagay yo ye. M la. Depi w rele m, m gentan konnen se yon bagay trè enpòtan. Wi, se yon bagay trè enpòtan, Henry, konsènan de James. M vin reyalize ke James vrèman chanje avè m nan kay la, sa fè kèlke semèn, li gon seri jan de konpòteman l ap afiche ke l pa t janm gen yo avan. Ou konprann sa m vle di w la wi. E m vin reyalize ke sa w t ap di m yo se verite. M vle santi ke James gon bagay l ap kache m. M wè menm ke li pral travay, lè l konn pral travay, li konn di m ale, menm sa l pa pran kò l, lematen lè l konn leve, l konn di m bonjou. Li m pa fè sa ankò, m pa konn sa k pase. M pa konprann James ditou. Bon. M panse ke m pa t janm ba w manti. E tout sa ke m t ap di w yo, se te verite ke l te ye. Kòm m te di w deja, James se zanmi m. So, pa gon bagay James ap fè pou ke l pa di m sa. So, ou bezwen yon lòt pi bon moun ki pou pran swen w nan tout sòt. Se pa yon moun k ap fè w soufri, se pa yon moun k ap ba w matlòt osi. So, ou konnen deja, mwen menm selibatè. E sa t ap fè m plezi anpil si toutfwa ke w ta vin nan vi m. E se sa ke m bezwen. Kòm m te di w, mwen ak James nou zanmi sèt men gen bagay ki diferan antre nou. Ok, m konprann tout sa w di yo wi men ou konnen m pa ka kouri aji konsa kòm li sòti la li di m konsa lè l vini l a pale plis sou sa m pa konnen m pa ka prese ba w yon repons ki pozitif kounye a paske ou konnen li sòti li di m konsa ke l ap pale lè l vini m ap tann lè l vini e sa depan de sa l di m epi m ap rele w. Ou gentan manje tou? Pa gen apeti, James pa. James pa. M pa anfòm ditou. Dèfwa gen de pwoblèm ou pa oblije kite yo pote w ale pou ke w pa manje. Pandansetan ke ou konn kòman pou ke ou pote solisyon. Sa va? Pa sou sa, m pa gen apeti. Dakò. Kenenpòt ke ou santi ke ou pa gen apeti, eseye fè sa pou mwen. Ebyen pa gen pwoblèm non. Mèsi anpil pou pasyans ou. Dakò. Ebyen ok. M espere w pote w byen. Dakò, m ap rele w. Dakò. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ou pa konnen pitit, James chanje konplètman avè m anndan kay la. Kounya lè l ap soti, li pa ka di m l ap soti, lè l leve le maten, menm bonjou li p ap di m menm, menm ke m leve avan l, m ap prepare bagay pou l pou l al travay. Li p ap menm di m bonjou menm pitit. E pa nan ti pwoblèm m bay la non. Mwen, pou mwen menm, m pa t ap alèz. Dayè, se nou de ak nan kay la. Si te mwen menm, m t ap lese pye m. M ap ban m move jan. M pa konn sa pou m fè. M sonje m te al kote w la dènyèman, m te di w konsa ke m kwaze a zanmi l lan. Henry, ou konn Henry wi. Epi l t ap di m yon seri bagay ke James ap twonpe m. Bagay menm m pa t vle kwè. M pa t vle kwè sa Henry t ap di m yo, m panse se nan pwoblèm li te vle mete m ansanm avèk James. Men m vin konstate la, gèlè sa Henry t ap di yo, gèlè se verite wi, sa w panse Shama? Wi. A men si w wè, si Henry di w tout bagay sa yo, e konnya men prèv la, konnya ou wè l ap ba w move jan, se prèv la sa. Lese pran pitit dayè, yon bèl timoun tankou w kote ap soufri nan relasyon konsa. M te pale avè l sou sa, li di m li sòti lè l vini l ap pale avè m, m ap tann li pale ansanm avèk mwen, e m te gen pou m al rele Henry, m te ka pale avè l de sa, m pa konnen. M ap tann li vini, li pa l ap vini la, m ap tann li vini. Ale wè Henry a li menm, li byen renmen w, epi ou menm ou rete ap soufri nan relasyon an. Ou wè sa. Degaje w pitit, degaje w. Ebyen antouka, Shama, mèsi pou konsèy la, mèsi anpil wi. Ou son bon zanmi nan bon tan, move tan. Antouka, mèsi wi, mèsi anpil. N ap wè ankò baz. Ebyen ok. Talè, e pa m soti al travay, m chita la, m rantre ankò. Epi m jwenn ou menm plas la. Sa vle di, ou pa fè anyen nan kay la, pa vre? Non, m pa fè anyen nan kay la, James. Paske m te enpasyan, m t ap tann ou la, m t ap tann ou vini la, paske m pa ka konprann ou nan kay la. Ou te di m lè w vini n ap pale, mwen m chita tann ou la pou w ka pale, pou w ka di m sa k pase ki koz ou chanje avè m nan kay la. E rezon sa k fè m chita la tann ou, m pa fè anyen. Ok, ok. Ou chita la depi maten paske ou enpasyan ke m te gen lè m vini pou m pale sou sa k pa ale byen, pa vre? Wi, wi. E lè ke m ta pral travay la, ou te gentan fè manje, si w wè m te gentan manje? Non, men m te fè l. M fè l kanmenm, ou pa manje. M pa vle pou m te refè l ankò, ou pa t manje epi m t ap tann ou. Ou menm m ap tann. Ok, w ap tann mwen pou m pale pandansetan ou pa fè manje. Wi. Ou panse m pral gen fòs, ase de fòs pou m chita ap pale avè w pandansetan m vin nan kay la pa gen manje, pa vre? Ebyen poukisa w te fè manje a maten ou pa t manje? Lè travay mwen te rive sa gen dwa m pa t gen tan pou m manje manje a. Antouka, ou menm m ap tann la vini. Ou te di m n ap pale, pa panse avè m. Pale avè w, e pa pale m ap pale avè w la. Di m, janm di m, ou sonje pale m pou kisa. Sonje kisa? E pa toujou menm mwen menm nan? Toujou menm ou menm nan, men se pa konsa, e pa jan de konpòtman sa ou te konn afiche, James, fò w konprann mwen. Konprann ou? Se sa w mande, pa vre? Wi. Wi, m ap tann ou. M ap fasilite tach la pou ou. Lè ke ou konpòte w byen nan kay la, n a pale tou. Oh! Ou pa konprann ou bezwen konprann ou? Kisa? Genlè m ap pran konsèy sa Chama sot di m nan. Mwen menm m pa konn sa k pare pou li. Lucie. James, mwen vrèman dezole. Relasyon mwen menm avè w la, li aprann mwen anpil bagay. Men, dènye tan yo la, mwen remake ke ou chanje ansanm avè m. M te aprann ke w ap twonpe m, m konvenki ke se verite. Paske, 2 dènye mwa sa yo k sot pase a la, m santi ke ou pa menm moun nan ankò. Ou vin chanje ansanm avè m, m pa konn poukisa. M vrèman dezole, m pran anpil pasyans pou ou, pou te kapab chanje, men m wè w pa deside chanje. M dezole mwen menm m ap lase pye m. Sa k te pi enpòtan ou te ban mwen an, ou panse se li k te pi enpòtan? Ebyen James, m vrèman dezole pou ou, li pa enpòtan pou mwen. M ap kite l pou ou, m ap kite kay la. Mèsi pou ti tan nou te fè ansanm yo. Dezole James. Betty. Non, non, tann, pa ale, videyo a poko fini. Èske nou wè kòman misye arive pèdi mennaj li la? E, se pa sèl li menm ki arive pèdi mennaj li nan yon kondisyon konsa. Gen plizyè lòt moun ki viktim de sa. Men, jodi an, konsèy pa m pou nou. Mesye dam, an nou sispann kesyon tès la. An nou viv lanmou de preferans, konsa, lanmou ap toujou pi bèl. Pa bliye, kite yon like, yon kòmantè, yon abòne pou ou menm ki poko fè l.